Bonjou, bonjou, nou tounen ankò, nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Pa bliye non an se Lovely Salius. Ou menm ki poko abòne, fè sa, abòne avèk nou, pataje, kòmante, ok? Pou kapab toujou wè videyo nou yo, abòne. Ou menm ki gentan abòne, nou di w mèsi. Sijè nou pou maten se kisa? Èske lajan pi enpòtan ke lasante? Mwen vin di w ke non. Lajan pa ka pi enpòtan ke lasante. Poukisa? Si m pa gen sante, m pa ka travay, m pa ka fè lajan. Si m pa gen sante, m pap ka al vann nan biznis lan, m pap ka ale nan nenpòt aktivite l ye a. On moun ki pa gen sante, ki rete yon kote, ki kouche yon kote, oubyen ki lopital, oubyen ki lakay li, l ap swiv yon tretman, men li pa an sante. Ok. Lajan, li enpòtan, men sante m dabò. Gen moun ki neglije kò l, li neglije manje nan vant li, li plis wè fè lajan depi l leve nan kabann la. Manje maten an trè enpòtan, yo pap manje bonè, yo kouri, yo fokis lide yo se sou travay la, se al ouvri komès la, epoutan yo neglije vant li, se jis 3 zè, 5 è moun sa ap pran yon bagay. Ti man premye manje w pran le maten 8 è, 6 è a, 7 è a, manje sa enpòtan pou kò a. Pito w pa manje nan lòt lè yo, men ti manje maten an ou dwe pran l. Se pou w pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou. Si w pa pran swen tèt ou, li pap bon pou ou. Travay sa w renmen anpil la, komès sa w renmen anpil la, si w pa pran swen tèt ou, ou vin malad, ou kouche yon kote, ebyen, ou pap ka fè bagay sa yo ankò. Pran swen tèt ou. Pran swen tèt ou, manje byen, bwè, bwè, pa chita rete nan gwo kola sèlman, manje nan lari sèlman. Se pou w manje byen, se pou w bwè ji natirèl pou w kapab rete an sante. Si w pa manje byen, ou pap kapab rete an sante. Se pou jere kò sa, jere kò a menm jan ou konnen pou mete yon bèl chemiz, yon bèl wòb, yon bèl soulye. Pafwa nou plis wè esteryè a pou nou fè deyò a bèl, men anndan nou neglije l. Non li pa dwe konsa, menm jan ou fè deyò a bèl, se pou anndan an bèl tou, paske si anndan, si deyò a bèl, anndan pa bèl e kòmsi ou pa fè anyen, paske ou pap kapab rete an sante, yon lè ou pap ka mache, ou pap kapab fè de seri aktivite. Sa trè enpòtan, kenbe pawòl sa yo l ap bon pou nou, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne.